Bonjou oubyen bonswa tout fanatik Jean Rony Alcius. Bonjou oubyen bonswa tout fanatik Yadou Show. E bonjou oubyen bonswa tout kliyan Alpha Multiservici e Turismo. Kòman nou ye? Jodi a se te yon gran privilèj pou mwen pou m kapab vin pale ansanm avèk nou, pou m kapab vin pote kèk ti konsèy pou nou, pou m kapab pale ansanm avèk nou sou kesyon vwayaj Brezil. Sou dosye regwoupman familyal Brezil, kòman ou kapab rantre Brezil. Nou konnen nan dekrè 11 avril ki sot pase la ke gouvènman peyi Brezil la te soti yon dekrè an favè imigran ayisyen ki gen fanmi yo k ap viv Brezil, ayisyen ki rezide ki gen fanmi yo k ap viv Ayiti. Ebyen, dekrè sa a, li te soti an favè ayisyen. E ke ou kapab rantre manman w, papa w, sè w, frè w, ok, madanm ou, mennaj ou, sou kèlkeswa fòm nan, ou kapab rantre yo. E dekrè sa a, yo te di l ap an vigè apati de on mwa ke dekrè a li te pibliye. Dekrè a te pibliye 10 avril, ebyen nan 10 me pou 11 me, pwosesis sa a ta dwe gentan kòmanse. Si w gen yon frè w pou Brezil, ou gen yon sè w Brezil, oubyen ou gen madanm ou, oubyen ou gen mennaj ou Brezil, ou ka kòmanse pale ansanm avèk ou pou yo kapab fè aplikasyon sa a pou ou. Ki dokiman ke w ap gen bezwen? Fòk moun Brezil la rezide, e li pa bezwen rezide, gen rezidans pèmanan, sou kèlkeswa fòm nan. Li mèt ansanm avèk pwotokòl li tou, li kapab gen, depi moun nan rezide Brezil. Ok, men fòk moun nan gen rezidans. Lè m di w pwotokòl la, e pa pwotokòl refijye non. Si viza rezidans moun nan te ekspire la, li fè li gen pwotokòl lan, menm si li poko jwenn nouvo rezidans lan, l ap ka fè l pou ou paske li rezide. Y ap gentan wè sa, wè sa m di w lan. Fòk moun nan rezide e pou moun nan kapab fè pwosesis la pou ou. Moun nan, l ap di w men ki dokiman w ap bezwen. Ou menm ki Ayiti, w ap bezwen yon ekstrè oubyen yon ak de nesans, li pa fòseman pou gen ekstrè a nan pwosesis sa a, jan yo di l lan, avèk paspò moun nan, ou menm ki Ayiti an, se sa w ap bezwen. Si se sè, frè, manman, papa, e se sa yo w ap bezwen. Ak de nesans oubyen ekstrè, epi paspò. Men si se madanm, ok, oubyen mennaj ke moun nan ap rantre, li yon ti jan plis bagay. Ou pap bezwen ak maryaj. Si w gen ak maryaj lan, li toujou pi bon si w te marye. Si w pa gen ak maryaj lan, se nan plas la ou gen ak konkibinaj lan, li bon tou. Men si w pa gen youn nan yo, y ale pi lwen pou ba w opòtinite an, avèk ak de nesans timoun yo ke w genyen an. Pa egzanp, si w gen yon timoun, pou moun ki gen timoun yo, si w gen timoun, menm si w pa gen ak konkibinaj, menm si w pa gen ak maryaj, w ap kapab antre l isit lan. Pou ki rezon? Paske non timoun nan, ak de nesans timoun nan, non w ladan l kòm manman, epi non manman, non papa ladan l nan ak nesans lan tou kòm papa. Sa vle di ke y ap deja wè ke moun sa a li menm, e ke ou te gen yon lyen ansanm avèk moun sa a. Lè sa a, ki dokiman w ap gen bezwen pou moun sa a? Se ak de nesans moun nan, ak de nesans moun nan, epi ak de nesans timoun nan. De sa yo moun Ayiti a ap bezwen lè sa a. Ok, kit w ap rantre timoun nan, kit ou p ap rantre timoun nan, moun ap bezwen l. Tout moun Ayiti yo ap bezwen yon kazye jidisyè, men ki pa yon obligasyon, paske yo konn sitiyasyon, jan sitiyasyon peyi a ap travèse an, ke kazye jidisyè a pa fasil. Tout moun Ayiti ap bezwen kazye jidisyè, men si ke nou pa ka jwenn kazye jidisyè a, yo di pa pwoblèm toujou, nou ka jis fè yon, moun Brezil la ap voye yon deklarasyon yon deklarasyon penal pou nou, ok, yon deklarasyon penal. Deklarasyon sa a ap di konsa ke ou pa t komèt krim nan 5 dènye w ap viv nan peyi kote w ap viv lan, ou pa komèt ak kriminèl, ok. W ap siyen deklarasyon an, epi moun nan ap voye l ale sou sistèm nan pou ou, ok. Se sa yo w ap bezwen pou kapab fè aplikasyon an. Jiska la dezyèm jenerasyon, yon tonton matant ka, ou ka, pa egzanp, e madanm mwen, mwen ka antre bèl manman m, mwen ka antre manman madanm mwen, mwen ka antre papa madanm mwen, egzanp, menm jan papa madanm mwen ka antre manman m, li ka antre papa m, ok, anteado. Sa yo rele sa yon anteado. Bofis oubyen bèlfi, ok. Tout moun sa yo, si manman madanm mwen isit, li ka fè l pou mwen Brezil, li ka fè l pou mwen Ayiti. Si papa madanm mwen isit, li ka fè l pou mwen ki Ayiti, tout sa yo. Epi tou, neve, nyès. Se moun sa yo ki pi fasil. Pa okipe moun k ap di konsa ke nenpòt moun ka fè l pou nenpòt moun Brezil. Dekrè a pa gen sa. Si yon moun di w li ka fè l pou ou, nenpòt moun ka fè l pou ou, l ap fè l. Se yon aplikasyon li ye. Men, li ka echwe tou, paske yo pral apwouve dosye a. Si ke yo pa twouve lyen parantal la nan men moun, nan dosye moun nan, y ap kansela dosye a. E lè yo kansela l, lè sa moun nan pral di w, a, li te fè pwosesis la pou ou, epi dosye a pa apwouve. Ok? Fòk nou fè trè atansyon. Si n bezwen moun ki pou ede nou an se sans, Jean Rony Alcius la, ki se PDG Alpha Multi Service Tourisme ke nou gen depi 2019, nou gen biznis nou la ki Brezil ke n ap bay Ayisyen sèvis, ok, e nou nan yon sèl lokal, nou pa janm kite lokal, se pou montre w ke nou pa gen pwoblèm ansanm avèk Ayisyen, lè n ap bay Ayisyen sèvis, ok. Ou ka toujou kontakte nou nan nimewo sa a, +55 49 984 09 38 84. Kontakte m, +55 49 984 09 38 84. Depi w kontakte m nan nimewo sa a, w ap jwenn mwen, epi n ap kapab ede w, n ap kapab di w tout sa w bezwen. Ok? Dakò, mwen swete nou byen konprann. Mwen swete nou byen konprann. Epi, pa kite moun manje kòb nou pou granmesi. Ok? Pa kite moun manje kòb nou pou granmesi. Paske gen anpil moun ki di konsa ke y ap ka fil pou nou, san ke moun nan pa fanmi nou, men ki pa an reyalite. Fòk moun nan, li kapab manman w, li kapab papa w, li kapab pitit ou, li kapab granpapa w, ok, se moun sa yo ki kapab fil pou ou. Mwen swete nou byen konprann, se te ti mesaj la mwen te pote pase pou nou. Mwen panse ant 10 e 11 me, sistèm nan ap disponib pou nou fè aplikasyon an. Lè sa a, lè yo fin apwouve nou Brezil, n ap kapab ale Ayiti dirèkteman avèk papye apwouvatyon an, epi y ap ba nou randevou tou pou n al dè viza nan anbasad Brezil lan dirèkteman. Ok? N ap al dè viza a, lè sa nou p ap bezwen pase pa OIM ankò, men n ap prale dirèkteman nan anbasad Brezil la ki se Petyonvil. Mèsi! Mwen renmen nou anpil, Jean Rony Assis renmen nou anpil. Pa bliye, avan w ale, like paj la, like videyo sa, pataje li, ok, kite kòmantè ou, kite dout ou genyen yo, n ap reponn ou kesyon. E abòne avèk chanèl nou yo si w potko abòne, dekwa pou n kapab ba w plis enfòmasyon. Nou la depi 2019 n ap bay sèvis, jiska mentenan nou pa janm gen pwoblèm avèk okenn Ayisyen. Mèsi, nou pa di se nou k pi bon ajans de vwayaj, men nou se youn nan pi bon ajans de vwayaj ke w te kapab genyen, ke w kapab fè konfyans, ke w kapab lage dosye w nan men nou. Mèsi bokou.